sa fè? Genyen yon lidè politik pati. Misye trè panike pandan jou sa yo. Sitou avèk lanons de mobilizasyon, manifestasyon k ka gen la dimanch nan peyi a. Misye panike anpil. E misye konnen ke sa k la a, li pa ka bay rezilta. E misye ki kòmanse ap deplase dè pyon pou l gade kijan l ka retire kò l nan pi bon fason an. Kijan l ka retire kò l nan pi bon fason an. Paske l santi bagay la pral dwòl pou li, pral rèd pou li. Frap yo se li k pral pran yo. Sa fè nan dosye Konsèy Elektoral Pwovizwa sa a, ou pral jwenn sitwayen sa a pral fè de kontestasyon, pral pran de pozisyon pou l kòmanse denonse Konsèy Elektoral malatchong.